Pou ay la maman de Blondedy Ferdinand, non li nonmen non m, mwen pral nonmen non l. Paske m pa t janm te monte vin joure Blondedy. M te monte, m te vin fè yon analiz kòm mwen sou Facebook la. Carole santi bòbòt li plen men l kòm yon granmoun kannay, yon granmoun pou ryen, yon granmoun ki vin di jenn fanm betiz e Carole se yon granmoun ki pa granmoun. M pral al travay guys, share live la. E ban m di nou bagay, m pral prepare yon live pou Carole, manman Blondedy, vin montre kote pitit li a, Mika. Pitit ki fou nan Fontamara, pitit li fè ki gen pwoblèm atistik la. Poukisa k fè se Blondedy l ap montre toutan? Poukisa k fè l pa montre Kido? Granmoun bouzen. M pap kite sa Mirèm bon m pa tout moun tout swa sa yo. M tande Carole di m konsa ke se bò kot Blondy a m te rete non! Blondy te konn vin manje lakay mwen kòm timoun ki pat gen paran. Kòm timoun ki pat gen manman. Manman m te pran Blondy pou l te fè l benyen kòm yon ti sirelya. Lè Blondy vini l ranmase mari zanmi m li te manke fè tire m. Ou wè m pat vle pale kounya Carole met koko nan mouda w m ap monte live la pou ou Blanche se ou k ap fè m fè sa. Blondy te ka di manman l konsa manman Carole konn twòp kaka de mwen piga l pale. Paske mwen menm lè Blondy te konn wè m li te konn wè m avèk klasè m anba bwa m. Manman m ap kale m kòm yon jenn fanm pou m al nan inivèsite. Kesyon w ap tande hautes études lekòl primè manti. Blondedy Ferdinand pase lekòl zozo, li fè sèlman mwayen 2 nan Dèlma 34. M ap di kote m te lekòl, m ap rantre nan inivèsite, m ap rale papye bak 1 bak 2 m, kote mwen menm non m anrejistre. M ta renmen konn kot Carole te anrejistre l pou Blondedy Ferdinand. Ke fè Blondy mache plumen jete pitit nan Dèlma. M tande Nadine ap vin pale de mwen. Nadine, jan w te konn vin pale Blondedy mal lakay la. Kòman nou fè sanwont, kòman nou fè chyen konsa hein? Kote nou konnen m, se gras a Ragens Volcy, Marie Noël Davlo Volcy ki met Blondedy sou moun. Si mari moun pat egziste Blondedy pa tap janm moun nan vi l. Paske Blondedy se sa sèlman l fè, mache pran mari moun. Mari m te sèlman rantre sot Etazini vin wè m. Blondedy te gen nan bay Jean François telefòn li pou l t al plumen avè l, ouvri bòbòt li ba li. Carole, m pral pa lalwa nan tèt ou aswè a pou pa pale avèk siperyè pitit madanm Ilri kòm granmoun bouzen. Carole Magic White, ban m, let me calm down pou m di w yon bagay de manman m. Manman m te jwenn pou l te pati. Manman m pa t pati akoz de nou menm paske l t ap siveye koko nou. Ou menm ou leve w pati lè w vin Amerika. Ou fèk gen rezidans ou an 2014. Ou lage Blondedy Ferdinand depi lè l gen 3 zan ka yon bèlmè tout moun ap bat li. Premye ti mennaj Blondedy e nan Dèlma 34 li te fè l. Gon lòt bagay m p ap repete m ap kenbe sa manti pou la fami. M tande w vin monte live Carole w ap vin ouvri langèt ou sou mwen non! Ouvri koko nou sou moun ki pa konnen nou bann pòv. Mwen menm mwen se gran fanm. Paske depi m leve a no jou manman m ap kwit manje m met nan asyèt mwen kondwi m byen kòm yon jèn fi. Ou menm Carole Magic White son sèl bagay ou te fè pou Blondy. Ou te aprann li kòman pou l te fè bouzen. Se sa k fè jiskaprezan l ap mache fè bouzen. Gason k pa koupe Blondie paske l pa bezwen l. Paske ou menm nan tan pa w lè w t ap rive tonton makout la. Manman m fè 12 pitit pou yon sèl gason. Carole Magic Way m pral pale a koko w aswè a. E w konn sa k pase? M pral fè yon live pou ou. M pral kanpe sou teren foutbòl paske se live sa m t ap tann. Avèk yon boul nan men m pral chout anndan langyèt ou pou w pa janm fè sa ankò. Pa janm lonmen non m nan bèk ou ankò. Mwen se siperyè w. M ka bay Blondedy leson. M ka ba w leson. M ka ba w Nadine sou Frisken leson. Al ranmase pitit ou a ki lage anba nan Fontamara a. Ti pitit bèl, ti pitit fou la. Li fè maladi atistik. Nika al pran l pou al ba l manje. Kido premye pitit gason Carole ou son granmoun sanwont ou granmoun chyen tonnè krazem si nou pa fè live la 300 chè map konbel map koupel e mwen map moute live pou blon pou Carole avèk tout Blondedy m konn se Blondedy ki rayim depi lontan ki voye mande manmanl bon Blondy banm di w bagay byen ou fèk pase move mal sou Facebook la ou tande w konn gen moun kòm ou son sanwont ou son chyèn ou son manjèd latrin. Paske si w te yon fanm ou te gen lespri ou pa t ap janm kanpe nan figi moun. Pa gen anyen w fè ki gen valè nan zye pèp ayisyen an. Tout moun konnen Blondedy se yon rizyèz, Blondedy se yon mantez, Blondedy se yon vòlè mari moun, Blondedy se vòlè l ap mache avèk moun. Mwen k pa konnen nou an, rezon m te fè e tèt mwen m te desann. Lè m te parèt sou Facebook la m te di Blondedy se fanmi m. Manman m te bat mwen. Sè m te joure m yo di m poukisa m al di Blondedy se fanmi m. Paske yon manje kochon tankou Blondedy pa ta ka fanmi m. Paske tout fanmi m yo se inivèsitè ke yo ye. Manman m pa t lage m a 2 kapòt nan pòch mwen ap danse nan Polema. Carole depi a 14 an ou lage Blondie ap danse toutouni nan Polema a bouda plat li a. Ap mache kontwole poto sa w konnen m konnen an. Kote w te ye hein? Mwen menm lè m te gen 14, 15 an sa 2 nen m te konn bò tèt mwen m pral lekòl. M twouve w trè frekant pou w monte aswè a la Carole. M tande w di m ou se yon granmoun, granmoun visye. Kot Mika? Pou mwen menm pou m ta gen yon pitit pou l fè atistik, poukisa w pa fè yon live a Mika? Poukisa w pa rantre Kido, rantre Mika? Mika pitit ou a, yo kouche Mika anba nan Fontamara pou plat manje. Y ap kouche l anba pou yon kilòt. Ou rete la, w konn sa w ap fè. Non, madanm nan desann mwen, m ap desann mouda l tou. Paske mwen se verite m ap bay. Tout sa w wè l ap di de mwen se manti l ap fè. Èske mwen menm, m ap nan mitan tout sè m la, tout fanmi m. Manman m pa lage m non, m te fè bouzen. Premye nèg ke m dòmi dèyè do l an Ayiti a 27 an daj, se li k rantre m Amerika. Marye avè m a yon dwat nan dèt mwen. Blondie se mari moun li tap pran. Blondie pa sonje lè l te pran Volcy, Ragens Volcy, Nwèlda te pase devan. Se mwen menm premye salon kalka Blondie e mwen k te ba li yo wi. E kwa Blondie ka madan Jan ki tap mache fè adesant lè sa Carole ou te Miami. Fè fè vag fè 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 adesant ka madan Jak, fè adesant ka Malèn, fè adesant kay sesi tout moun sa yo Blondedy pran mari yo tout nèt. Èske w konprann mwen? Kounye a la se mwen menm ki te leve kay manman m jèn ti demwazèl ki gen lè k pou sòti lè pou m rantre. Kounye a se ou menm pou ta vin pran Blondie met sou tèt mwen. Blondie ka vin son winner akoz de odasite l li genyen l ap fè ti kòb li, l ap fè ti pedan l. But Blondedy pa fouti gon bon vi pase m. Pase m trè bèl Carole devan w. M pa gen pase vòlè, m pa gen pase madivinèz, m pa gen pase bouzen. M twouve w trè pèmèt ou kòm ou granmoun kannay, ou granmoun tibòt, ou granmoun sanwont, ou granmoun sanzabi, ou granmoun ki pa gen non tankou w ki lage pitit li ap mache ranmase mari moun. Mwen menm lè m t ap leve ka manman m pa ta ka pèmèt m pot yon mesye marye bay moun. W ap di se ou ki te rantre Blondedy isit. Lè Blondedy t ap rantre isit se Ragens Volcy. Ki te pran byen madan marye l la, ki te pran kanè bank li ki te pase l sou non Blondedy, l rantre isit ansent Veronica 4, 6 mwa ansent. Lè l vin isit Blondedy tonbe kay manman l nan Miami, Carole met Blondie deyò, èske manti m ap fè? Si m manti, m manti aprè la fami ki te di m. Ou fout Blondedy deyò paske w di Blondedy ap file mari w, granmoun bouzen. Ou met pitit ou deyò pwòp pou mari w. Blondedy arive tonbe anwo jis e e e e Boston. Lè l tonbe Boston, l al fè adesant kay Milan. Ragens jwenn yon nèg, Ragens Volcy, papa Veronica. Li marye Blondedy ansanm avèk yon nèg pou 10,000 dola ameriken. Blondedy kouche ansanm avèk nèg la. Tout byen Ragens te mete sou non Blondedy yo. Blondedy kouri l al Ayiti, li vann tout, li vini. Lè Ragens vin isit, Blondedy lage polis nan mouda Ragens. Jodi a m wè Blondedy pa ka pale de Ragens. Nèg ki retire w nan mizè a rele Ragens Volcy, manman rizyèz. Carole, ou menm kòm ou granmoun k ap tranble, ou granmoun bouzon, ou granmoun visye. M tande Nadine ap lonmen non de mwen. Nadine, Carole wi, ou pa sonje w te vin chita anlè a. Mwen menm ki t ap vann mèb la, mwen menm, se mwen ki te vann Ragens, salon a sal a manje. Lè l te jwenn Blondie dèyè kamyonèt la, t ap sot kay madan Jak la. Li jwenn ou ansanm avè Blondedy. Nou parèt nan sala nan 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 bagay mèb mwen. Ragens achte machandiz pou 12,000 dola pou Blondedy pou l te mete lakay li. Ragens ban m 8,000 dola. Se frekansite sa Mireille. Hein? Pou l ap rantre, kounye a la w al ou chita, Ragens ba w 8,000 dola pou ban mwen. Ba w 12,000 dola pou ban mwen. Ou ban m 8,000 dola, jiska prezan w dwe m 4,000 dola furniture. M pa janm mande w li, m pa bezwen paske se yon visye w ye. Manman w te lage w an Ayiti, manman w pa t fè anyen pou ou. Di, ou konn sa k fè m ap sere anpe koze pou ou? Pou byen dè rezon. But ou konnen fè byen Blondedy, si m ta pran lage koze nan lari fòk ou ta chyen pou ta di moun bonjou. Paske ou menm ou pa gen lawonte. Manman w fè w sanwont. M twouve Carole byen pèmèt li e m ap ranje yon live pou m vin fè pou Carole menm. M pral fè l sou yon teren foutbòl avèk yon balon nan pye m pral choute anndan koko w Carole. Ou pa rann sak moun ankò. Pa ranse ak siperyè w. Paske lè w te lage Blondedy se manman pitit ki t ap ranmase Blondedy. Manman pitit ki t ap ba l yon kilòt pou l te met sou li. Manman pitit lè zòt fè yon dilatasyon k ap ba l yon te ti bonm. Paske ou menm kòm manman ou pa t janm te la pou li. Ou lage l ou vin nan Miami ou pa janm voye yon dola ba li. Se lè Blondedy jwenn Raguens, Raguens mete l nan kay, se lè sa Carole rantre an Ayiti. Tout lè Blondedy pa t gen kay ou pa t janm te konn rantre Ayiti. Ou te konn lè Blondedy te konn nan mizè, grann li mete l deyò, soti Fontamara, vire bò isit, al nan cho madivin al pou Kinkino, fè ou te konn bagay sa yo, granmoun bouzen. Kounye a m wè w ap vin nonmen non m, m pa gen move pase an Ayiti, salòp. Yon moun ka di tifi madan Milry a tèk tèk mwen radi. But ou wè mwen menm, pa gen moun ki ka nonmen non m nan salopri nan madivinèz ni pran mari moun. Ou se moun k ap mache pran mari moun, ou lage yon pitit k ap pran kou nou ap vin di konsa ke kot Blondy te konnen m nan Dèlma 33. Blondedy se dèyè lakay mwen l te rete w tande manman. Hey! Dèyè lakay mwen Blondedy rete tèlman sa volèz. Li vin dèyè lakay la kareman li di oh m ap fè yon sòl wi. Men manman m rantre nan sòl la. Chak moun peye Blondedy 200 dola, 500 dola. Blondedy touche premye men l pran l. Li touche dezyèm. Lè li men manman pa m nan rive, manman m di Blondedy kot kòb pa m nan? Kote w wè m gen lajan? A no jou l ban m bay 5 kòb. Kot manman l li pran? Bann rizyèz. Ou konn sa k fè m pa pale plis? Blondedy, m gen rezèv pou ou, poutèt poutèt Raguens osi. Paske si jodi a w ka Blondedy Ferdinand se gras a Raguens, mari moun yo, e w pap janm kite visye. W ap toujou pran mari moun paske w se yon visye. Manman w se konsa l edike w. Carole m ap voye mesaj sa pou ou. Wè manman m la l pa pale. Manman pa konn zenyèz konsa. Manman pa konn visyez konsa. Ou konnen Blondedy gen mari isit wap pran pòz wap sèvi ti Yves lakay li, ti Yves kòm yon gason makoklen, kòm yon gason visye, kòm yon gason 10 respè. Wap vin di men bofi ou, ki valè gason Blondedy pran sou ti Yves? Se 9 nèg wi l pase pandan la, 9 nèg nou konnen wi, ti Wid zenglen, entèl entèl, entèl entèl, entèl entèl, granmoun sanwont bay pitit ou rezèv. M twouve nou trè pèmèt pou n ap vin nonmen non mwen menm sou Facebook la. Ou pa ka nonmen non m. W ap vin di ke Blonde, ki laj Blondedy Carole? Blondedy e 42 zan l genyen wi. Ki laj li genyen? E kwè lè l t ap vin isit li chanje papye l. Se 42 zan Blondedy genyen wi. Ki laj li? Nou pa tout anba je Blondedy fon fini avèk pli ladan l. Nou pa konn figi moun ki gen 37 an? Kounye a vin lonmen non mwen menm. E bwat sekrè ou m ye Carole. Carole banm di w yon bagay byen m tande w di se Ayiti w ye. Ou soti Ansavo m soti Ansavo. W ap sonnen badji a m ap sonnen l. M konnen nou pa levanjil. Ou soti Ansavo, ou soti nan menm lakou ansanm avè m, gran lakou. Ou di konsa ke ou pral pot granmoun ou plent pou ou but mwen menm eseye manyen m avan w moute an Ayiti, moutre m fè w wè koulè kaka w anba a. Ou pa janm ansa ak moun ankò. M tande w ap vin fè frekan ansanm avèk mwen, w ap vin di m konsa w pral sesi pou mwen, m ba w defi, ou di m ou pral limen balèn dèyè m, ou pral sesi, ou pral bòlòdò, bon mwen menm ban m di w babye, ou limen badji a pou 1, mwen m ap limen badji a pou 2, m pa gen okenn anyen m ap menase. Li limen badji a pou 1, m ap limen badji a pou 2. Li sot nan yon lakou, m sot nan yon lakou. Pa gen okenn moun k ap vin ban m toutou pou toutrèl, ap vin fè m parèt blèm, Blondedy, ou konnen mwen menm. Si m parèt m di m konnen w mwen ba w valè. Paske mwen menm lè m t ap leve an Ayiti, si m sòti deyò ap tann kamyonèt, manman m bat mwen l pa vle m kanpe menm kote avè w, kat make. Di manman w li te lage w kòm yon ti kat make. Ou pè ti sè m Daline m pa janm byen avèk ou. Ti kouzin mwen al dòmi lakay ou leve w manyen l kòm madivinèz. Pa janm ranse avè m ankò. Mwen se siperyè nou. Nou pa ka siperyè m paske m pa t janm te konn al chita kay manman w manje yon plat manje. Lè m te sot lekòl, lè w te vin bò lakay mwen, ou te jwenn mwen te nan kou sekretarya, pa vre? Ou jwenn lè m ap sot lekòl, manman m ap fè manje pou mwen, ban m manje. Ou menm ou chita anlè w ap opere ak mari moun. Tout sa w ap fè yo la, w fè yo pa woutin, pa anyen. Ou pa fè ni bak 1 ni bak 2, manti w ap fè. Mwen menm, lè w t al fè papye bak 1 bak 2 w la, toulè 2 te soti ni reto ni filo, te soti an jen, an jiyè, ki kote w fè twazyèm segondè? Bay non al tcheke l nan edikasyon nasyonal. M ap bay non m pou al tcheke l nan edikasyon nasyonal. Ti fanm sòt kote w te ye. Di manman w ou sòt anpil. Di manman w al okipe Mika, pitit li a, ki lage nan Fontamara a. Di manman w sispann fè live avèk ou. Kòm se ou menm ki genyen kounya. L ap fè live avè w, moutre w se yon moun non. Li lage Mika anba ap mache pran moun, fè ti sousou nan bouda Blondy. Ou dwe okipe tout pitit ou. Manman m vin la, manman m okipe nou tout. Manman m ba nou tout manje. Manman m ba lave rad nou tout. Manman m voye kòb pou sa k ann Ayiti. Ou menm kòm ou granmoun, ou rete nan sèl dèyè pitit. Kot Mika? Pou m ta gen yon timoun ki malad, kot Kido podyab, yon ti jenn gason konsa. Ou lage pitit la, ti gason an fin fè reto, l fin fè reto. Carole pa fè anyen pou Kido. Kounye a w ap vin pran Nadine, Nadine, mwen menm sa wi Nadine, ou pa sonje? Ou vin devan pòt lakay la, ou di m konsa ke si m gon nèg siveye m avèk Blondy, se pou sa yo kouri dèyè l, e visye li ye, ou pa wè tout moun ap reponn ou, se visye yo ye, yo konnen w. Mezanmi, jan Nadine pale Blondy di mal kounye a Nadine ap, gad pa kounye a di, se chen a, visye wi li ye, visye wi Nadine ye. Lè Ragens vini pou l ap kouri vin lakay la, oh men mari moun yo lakay la wi, men Ragens lakay la wi. Ou pa sonje Blonde di m manke pran lanmò m pou ou, Nwèl la manke fè tire m devan baryè a. Paske m gen menm koulè avèk ou, yo manke tire m pou ou, leve w sove a 3 zè di maten. E manman m ou k t al sove w anba mari moun. Lè Nwèlda lage nan deyò, manman m a 11 è di swa, manman m ap bwote w pou l al. M tande manman w ap vin di, oh Ragi te met, tank moun sa yo dyòlè bay manti. Ki apateman 28 mil dola ki te gen Dèlma a sèt epòk? 6 mil dola wi mezanmi. Nan fò fyèl wi mezanmi, 6 mil dola wi, ou tande madan, mezanmi pa gen anyen zafè nou si nou kwè nan sa Carola Blondedy ap di sou Facebook la. Tout son pakèt bann menteuse yo ye sa fè m pa mache dèyè yo. Ki kote Flo, m ap tande Blondedy te nan apateman 28 mil dola. Vè kèlè? Te kwè se gras a Ragens. Blondedy pase tout manèdjè King Passy yo pa fè anyen pou li. Nèg ti nèg fantom nan pran l al fè cho madivinèz yo pa fè anyen pou li. Ki ki gason ki te konn fè yon bagay pou Blondy? E kwè Blondy se yon manje yo tout li ye. Sak moun pase pou yon dan, se yon labouyi li ye. Yo manje Blondedy sou kote jiskaske yo rive nan nannan. Al chèche paran w, Carole. Pa lonmen non m nan bèk ou. Ou wè jou w lonmen non m ankò, fò m tande kot, bon mwen menm se mwen k gen kot. Se mwen k gen kot e m pare m al nan kot avè nou. Paske kòm ou manman ou gon pitit, ou dwe okipe pitit ou. Ou pa kab okipe yon sèl pitit paske l gen ti kras. Lè Blondedy pat genyen ou pat konnen l, granmoun bouzen, granmoun visye, granmoun rèsèlè, granmoun renmen kras. Lè Blondy pat gen ou pat konnen l, ou te konn fè nenpòt 1 an 2 zan ou pa janm rele Blondedy nan telefòn lap kriye, li pa janm tande w, ou lage l hein. Blondy te konn di sa wi 2 zan manman pa janm rele l, lap kriye. Si mesye moun pat egziste, mesye marye moun pat egziste Blondedy pa tap viv. Lè l vini an Blondedy vini yap ou tande yap fout Blondedy deyò nan Miami. Li di l pa vle Blondedy ak Marc kounye a vin pale de Blondedy. Men Nadine nan la wi granmoun madan visye sa. Nadine se yon madanm ki vin chita lakay mwen ki di m matmwazèl si w ta wè w gen mari w la siveye w avèk Blondedy wi. Blondedy se moun depi w wè w gen mari w l ap pran pòz li byen avè w pou l ka pran l wi. E pa vre Nadine èske manti m ap fè? Jiskaske lè mari m nan vini m tou sove avè l, malgre sa Blondedy mache dèyè m pou l al kouche a malere a, gen t ap pase pa devan gras a manman m ki sove m. Blondedy al fè 4 jou kay yon zanmi l nèg la soti Nouyòk. Blondedy gentan pran nèg yo, nèg la vin isit, nèg la kite tifi a podyab, tifi a ap rele, sa k fè sa, kounye a nèg la gentan vin isit, li peye yon tikè l al jwenn tifi a, l ap byen pran plezi avèk Blondedy nan otèl la, lè nèg la wè sa nèg la tounen. Li di se Blondedy k fèm sa wi, li te dim men tèl bagay sou. Se moun nou ye, nou ka pale avèm, mwen gen bon pase mwen menm, em di mèsi manmanm. Mwen gen bon pase. Mwen pa gen pase koko paspatou, nou son pakèt bann koko alimèt paspatou. Se moun ki pa bezwen nou k pou pa pran nou. Yap ba nou valè paske nou vandab. E map fon live pou nou mezanmi. E map fon live pou nou, tonnè boulem, map fon live pou nou. Jou map fè live sa, map moutre nou kot moun konn gen moun lakay paske nou pa moun. Nou pap janm moun. Son pakèt bann vye grapyay nou ye Carole sa kap pale de mwen an. Carole e manmanm ou ki te konn sove nou. Te adje oo m pa vle di yon seri de bagay. Gras a manmanm wi jodi a k ka fè Blondedy ka la. Ki fè n pa kite Nelda pa tire Blondedy pou Ragens Volcy. Jiska prezan Nelda ap soufri nan Montréal wi. E w kraze fwaye moun yo wi Blondedy. E w kraze fwaye Nelda Volcy se bagay mwen wè a zye m. Se ou kraze l, ou pran l, ou di konsa, oh men mari m wi, men sesi, fadawout mesye a marye l gen madanm ni lakay li. Yep, lè Huggins pa vini tèlman l pè dèdon nou li vin dòmi lakay la wi kounya pou kote w te ye madanm ou lage pitit ou konsa, kòman ou fè lage pitit ou konsa? Manman m sipòte w kòm manman wi. Mwen manman m pa t lage m non. Mwen marye lakay manman m wi. Mwen monte isit e manman m k al mete m nan èpòt wi. Bann koko paspatou. Fè pitit nou lage pitit nou. Nou lage pitit nou ap mache lokante kounye w ap vin ou pa gen oken fyète Carole. Blondedy gen fyète paske l rive nan koko l. Li rive gras a devan l. But ou menm ou pa gen oken fyète èske w te vann devan w pou te bay Blondie an ou pa t ba l anyen kòm ou manman w se yon manman envalid. E li k la naje pou tèt li. Sa w pa al sove Mika anba nan fontamara mezanmi. Ba Mika yon chans. Kounye a li gen dwa menm mouri menm granmoun rizyèz granmoun bouzen. Yes se sa minm Rene Preval. Kiyès nou ye? Nou nou pa anyen nap vin pale avèk moun bann ti sousou. A gade go to work. Fòm ale guys, bann frekan, bann soumoun.